Bonjou tout moun, byenvini sou chanèl Infirmière en Action. Alò, jodi a nou vin pote yon ti videyo pou ou ki sipè enteresan e trè enpòtan. Kòm ou konnen sou chanèl sa, nou pale de tout sa ki gen rapò a prevansyon dans la santé, tout sa ki gen rapò ak opòtinite d'études, fòmasyon à l'étranger, opportunité de travail à l'extérieur, ou opportunité de formation, soit des bourses d'études, formation gratuite et probablement des fois formation qui a moindre coût. Alò, enfòmasyon sa ke nou pote pou jodi an, se o sijè de yon bourse d'études kote ke ou kapab benefisye de li disi mwa jen an, kote ke tout enfòmasyon, detay yo, yo pral tonbe a pati du 1er juin e enskripsyon an l ap kòmanse a pati de 5 juin. Nou prale dirèkteman avèk mwen sou yon paj Google, kote ke otomatikman ou vini sou paj Google lan, w ap tape Québec Métiers d'avenir, vwala, Québec Métiers d'avenir, epi otomatikman ou rive, w ap klike swa sou premye lyen an, oubyen ou vini isi la, ou klike sou sit web. E lè ou rive sou li, mwen pral montre ou kote ke w ap wè tout enfòmasyon yo, kisa ou menm pou fè. M panse ke disi 1er jen osi, m ap eseye fè yon ti rapèl pou nou, pou nou kapab raple nou ke jou an li rive, pou nou al pwize tout enfòmasyon k ap nesesè pou nou patisipe nan pwogram de bourse d'études sa. Lè ou rive sou paj lan, ou vini, ou jis klike sou Débuter mon projet, ok? Lè ou rive sou Débuter mon projet, ou jis pa klike sou li, byen si, ou pwente curseur lan sou li, pou kapab wè tout meni dewoulan ki anba yo la, epi ou vini ou klike sou Bourse d'excellence et exemption de droits de scolarité. E otomatikman ke ou klike sou li, se la ke ou pral wè tout enfòmasyon ki nesesè yo. Vwala, wè nou rive sou paj la la, yo di ou bourse d'exemption des droits de scolarité, epi an gra se make isi bourse d'excellence. Lè nou rive isi la, n ap desann pou nou wè ki enfòmasyon ke yo ba nou. Yo di ou ke les inscriptions pour le concours 2023-2024 débuteront le 5 juin 2023. Les détails pour l'inscription au prochain concours seront disponibles d'ici le 1er juin 2023. Sa vle di nan menm andwa sa, sou menm sit la, se sou li pou vini 1er jen, kòmsa pou kapab wè tout enfòmasyon ki nesesè. Nou pral desann pou nou wè ki kondisyon ki genyen pou kapab benefisye bous detid sa. Entre-temps, vous pouvez découvrir notre concours et consulter le calendrier. Suivez notre page Facebook. Yo gen yon paj Facebook osi, ou menm ou ka ale sou li dirèkteman, Québec Métiers d'avenir, pou w kapab jwenn plis d'actualité et plus d'informations. Nou pral eseye wè kisa ki genyen nan tout pwen sa yo, kote ke yo di découvrez notre concours, m'inscrire au concours, calendrier de concours. N ap pral pran yo yonn pa yonn pou nou wè kisa k ladan yo. Ok? Isi la, men ki objektif? Découvrez notre concours. Objektif, yo di ou ke objektif yo, se pou yo, m ap li l an fransè, yo di soutenir l'internationalisation des établissements de formation professionnelle, offrir l'opportunité aux étudiants et étudiantes internationaux qui se démarquent de façon exceptionnelle de venir étudier en formation professionnelle au Québec. Sa vle di se yon posibilite ke yo di li, li ekri nwa sur blanc la ke yo bay ak tout etidyan k ap viv a lentènasyonal pou yo kapab gen posibilite pou yo vin fè yon etid o Kebèk. M eseye zoume l, petèt ke l kapab pli klè pou nou. Yo di objektif yo se soutenir l'internationalisation des établissements de formation professionnelle pou yo kapab ofri opòtinite a etidyan entènasyono yo, ok, qui se démarquent de façon exceptionnelle pou yo kapab vini etidye yon fòmasyon pwofesyonèl o Kebèk. Twazyèm pwen, yo di se favoriser le maintien d'une offre de formation professionnelle étendue, sa vle di plus large. Montant et caractéristiques de cette formation, se la ke nou pral wè konbyen kòb ke sa ka koute nou. Le budget annuel, ah non, plito se bourse d'études lan ke yo pral ba ou an, yo di w budget annuel bourse d'études lan, li ekivo a 700 000 dola, ok, m ap li l an fransè, yo di le budget annuel est de 700 000 dollars en bourses d'études d'excellence, soit environ 30 bourses offertes annuellement. Yo gen yon bidjè de 700 000 dola ki dispoze pou bous entènasyonal sa a, anfèt ki kapab bay yon kantite de 30 bous ke yo bay chak ane. Se pou sa ke, se vrè ke efektivman se pa enòm, men si ou menm ou gen yon bon kapasite, ou te trè trè bon a lekòl, ou gen yon dosye an beton, sa vle di ou gen posiblite, ou gen tout chans ou, pou kapab fè pati de 30 bous detid sa a ke y ap bay chak ane. La valeur de bourse d'excellence varie environ 14 à 26 000 dollars selon la durée de la formation. Sa vle di kòb bous ke ou kapab genyen an pou fè fòmasyon an, li varye entre 14 000 à 26 000 dollars. L'octroi des bourses et des exemptions est conditionnel à la bonne poursuite et la réussite des études au Québec. Sa vle di kondisyon ou menm lè w jwenn bous sa a, sa vle di fòk ou menm ou kondwi etid ou nòmalman, ou asidi, ou vrèman a sela, ou vrèman motive pou fè etid lan. Alò, yo di ke Québec finanse, li menm yo di ke yo finanse par le ministère de l'Éducation du Québec, se la ke lajan an soti. Il s'agit de deux programmes financés par le ministère de l'Éducation du Québec et gérés par l'Éducation internationale et son service Québec Métiers d'avenir. Un seul processus de candidature est réalisé pour les deux programmes. Sa vle di, yon sèl pwosesis de kandidati. Sa vle di, il faut pas que ou ale pou postile plizyè fwa. Otomatikman ou postile yon fwa, se premye dosye ke w te depoze a, se li menm ke y ap pran an kont. Ok? Alò, yo di, à titre informatif, près de 115 candidatures ont été soumises par les centres de services scolaires en vue du processus de sélection finale pour le concours précédent. Sa vle di, se te konkou de l'année dernière ki se 2022-2023. Yo te di te gen apeprè 115 000 kandidati ki te depoze. Parmi celles-ci, 8 exemptions et 28 bourses ont été octroyées. Pami tout moun sa yo ki te poze kandidati yo, genyen 8 bous d'exemption yo te bay, epi 28 bous, anfèt, senp ki te oktwaye. Alò, n a pral gade pou nou wè nan sa la, yo di men pwogram yo, premye konkou. Alò, pou bous d'excellence lan, sa vle di se de pwogram, se bous d'excellence e bous exemption des droits de scolarité. Men yo pral fè diferans lan la pou nou, pou nou kapab wè kisa ki ke yo menm yo di bous d'excellence lan e kisa ke yo di ki bous d'exemption droits de scolarité a. Alò, yo di ke men a kisa ou gen dwa, pa egzanp, pou bous d'excellence lan, yo di ke men kisa ki ladan ni, ou wè yo make inclus, sa k ladan ni, yo di exemption des droits de scolarité s'applique aux étudiants étrangers, ok, sa vle pou bous d'excellence lan. Couverture médicale offerte par la Régie de l'assurance maladie Québec, ok, bourse varie entre 14 et 26 000 dollars selon la durée de la formation choisie pour couvrir les frais de subsistance de l'élève pendant la formation. Sa vle di, pou ou menm ki kapab benefisye de bourse d'excellence lan, yo di ke w ap benefisye de yon exemption de droits de scolarité, ok? E dezyèm pwen, w ap benefisye de yon couverture assurance maladie par RAMQ, ok? Epi, yo di ke kòb y ap ba ou pou bous d'études lan, l ap varye antre 14 000 a 26 000 dola, de fason aske pou kapab kouvri tout frè sibstans yo, tout frè etid ou. Men pa kont, pou bous d'exemption des droits de scolarité a, kisa moun nan ap bezwen? Si gon moun se bous sa ke ou benefisye, w ap jis egzan de frè de scolarité a, ok, ki aplike pou etidyan etranje yo. Sa vle di, li parèt bokou plis enteresan pou bous d'excellence lan ke bous d'exemption de droits de scolarité a. Paske pou bous d'excellence lan, ou gen plis posibilite, yo ba w plis kòb, men pou bous d'exemption des droits de scolarité a, ou pa gen otan avantaj ke bous d'excellence lan. Alò, pou bous d'excellence lan, men kisa ou pa jwenn ladan l? kou demach imigrasyon an, yo pa peye l pou ou, pou bous dekselans lan. Si se bous dekselans lan ou menm ou jwenn, yo pa pran an chaj frè imigrasyon pou ou, yo pa pran an chaj biyè davyon ale retou pou ou, ok? Asirans maladi prive, sa vle di si w te gon ou bezwen pran yon asirans maladi prive, yo pa pran l an chaj. Frè aferan a la fòmasyon, materyèl pedagojik, inifòm, bagay sa yo, yo pa pran yo an chaj. Men mwayennan sa y ap pran an chaj lan, w ap egzante de dwa de skolarite an, li aplike pou tout etidyan etranje, w ap gen yon asirans maladi e w ap genyen pou benefisye de antre 14 000 dola a 26 000 dola kanadyen. Sa se pou bous dekselans lan. Alò, pou bous egzanpsyon dè dwa de skolarite a, men kisa ou p ap gen dwa? Ou p ap gen dwa a bous la kòm bous dekselans lan ki nan, kontrèman a sa, ou p ap gen dwa a kouvèti maladi, ou p ap gen dwa a kou imigrasyon, pa gen transpò ale retou, epi frè fòmasyon, sa vle di materyèl, inifòm, bagay sa yo, eksetera. Sa vle di, ankò yon fwa, bous dekselans lan, li gen bokou plis avantaj ke bous d'exemption des droits de scolarité. Alò, pou bous dekselans lan, yo di ke minimòm fon ke ou dwe genyen kòm lajan pa ou, ou dwe genyen, fò kapab jistifye ke ou kapab genyen 3000 dola kanadyen sèlman. Fò kapab jistifye ke ou kapab genyen 3000 dola kanadyen sèlman. Lè yo di w jistifikatif lan, m gen pou m fè yon ti videyo pou m eksplike nou pli lajman. Se pa kòmsi se 3000 dola pa w pif ou sipoze gen nan kanè w. Non, li ka pou ou osi, men sa ka rive osi se yon moun k ap soutni ou, anfèt, ki montre ke li ka ba w yon dokiman ki jistifye, ok, w ap gen apui tèl moun, men se pa fòseman ke se ou menm ki sipoze gon kont ki gen 3000 dola sou li. N a pral ba w plis detay nan yon lòt videyo, men pou lenstan, ban mwen prezante nou opòtinite a. Alò, sa se pou moun ki kapab gen posibilite pou bous dekselans lan. Men pou bous d'exemption des droits scolarité an, moun nan, li sipoze genyen 15 000 dola. Se la ke nou wè avantaj la, li plis enteresan nan bous dekselans lan ke bous d'exemption des droits de scolarité a. Ok? Alò, m enskri o konkou. Men ki enfòmasyon ke yo bay si ou deside pou ta enskri nan konkou la. Ok? Alò, m enskri o konkou, la yo di ces inscriptions concernent le concours, les détails pour les inscriptions au concours 2023-2024 seront disponibles à partir du 1er juin, kòm mwen te di nou an. Ok? Alò, résumé des critères, yo di konsa ke fòk ou gen yon nasyonalite ki pa fransè, ki pa kanadyen. Fòk ou pa gen ni nasyonalite fransè, fòk ou pa genyen ni nasyonalite kanadyèn, ok, pou kapab benefisye de li. Les candidatures des pays membres de la francophonie, outre la France, incluant les DOM-TOM et des pays des marchés porteurs de l'Asie, Chine, Japon, Amérique, Mexique, Brésil, yo menm, yo priyoritè. La, yo pale de Amerik, nou menm nou fè pati de li, sa vle di nou konsène. Ok? Yo di konsa ke, kondisyon toujou, ne pas avoir la citoyenneté canadienne ni le statut de résident permanent du Canada ou être en démarche d'obtention de la résidence permanente en vertu des lois canadiennes de l'immigration. Sa vle di, se tout kondisyon sa yo. Dezyèm kondisyon, se ke il faut pas que ou genyen nasyonalite kanadyèn, il faut pas que ou genyen demach ke w ap antreprann non pli pou kapab benefisye l. Epi lòt kondisyon, fòk ou à l'extérieur du Canada, fòk ou pa viv o Kanada. Si w gentan o Kanada deja, enfòmasyon sa li pa pou ou, ou p ap ka benefisye de li. Fòk ou genyen pou pi piti 18 an, ok? Ne pas avoir bénéficié antérieurement d'une bourse d'études. Fòk ou pa t gentan deja, nan tan pase yo, benefisye de yon bourse d'études. Ok? Yo di le coût d'inscription est gratuit. Ok? Nou tande byen, wi, le coût d'inscription est gratuit. Ok? Sa vle di, yo di w li gratwi, sa vle di pou ranpli l, pou fè enskripsyon an, ou pa genyen 5 kòb w ap peye. Mezanmi, pa al koute moun k apral fè nou di konsa, wi, fòk nou ban m lajan pou m ranpli dosye pou nou, nyan, nyan, nyan. Ou pa bezwen sa. Yo di w li gratwi, ok? Enskripsyon an, li gratwi, ok? Men ki mach a swiv yo. Alò, yo di ke nan mach a swiv lan, admisibilite, déterminer si vous êtes admissible au concours. Dezyèm pwen, yo di choix de la formation. Sa vle di, lè w pral genyen le premye jen la, lè w pral genyen pou vin fè enskripsyon an, ou pral gen posibilite pou wè èske ou menm ou admisib. Ou pral genyen pou chwazi ki fòmasyon ke w ap fè. Yo di w ke faites votre choix de façon de formation et de centre de formation dans la liste proposée. Yo di w se yon sèl chwa ke w ap kapab pran. Ou p ap ka pran plizyè chwa. Yo di aprè, w ap chwazi pwogram de fòmasyon an, kote ke ou menm ou deside soumèt kandidati w lan, swa pou bous degzanpsyon an oubyen pou sèlman bous dekselans lan. E kòm mwen te gentan montre nou l, nou wè kote ke bous dekselans lan, li plis avantaje ke bous degzanpsyon dè dwa de skolarite a. E aprè, katriyèmman, se w ap pral pwosede a enskripsyon an, ou pral ouvri yon dosye an liy pou kapab patisipe nan konkou lan. Ouvrez votre dossier en ligne pour le concours de bourse ENOM Québec Métiers d'avenir. Ok? Préparez votre dossier de candidature en vous assurant de bien compléter et de joindre les documents suivants à votre demande. Y ap bezwen de formulaires de recommandation complétés par deux personnes différentes. Alò, w ap ka klike sou lyen sa pou kapab jwenn nan anèks lan, y ap ba w tout enfòmasyon posib. Lè yo di w konsa ke w ap bezwen yon rekòmandasyon, sa vle di se kòmsi se yon lèt de rekòmandasyon, pa egzanp, ou gen dwa gen direktè lekòl ou, oubyen yon pwofesè, pa egzanp, men se yon moun ki kap pale de ou menm pou kapab di kiyès ke ou ye, ki kapab apiye dosye w lan, pou valorize ou, anfèt, ki kapab soutni dosye w lan. Dezyèmman, w ap bezwen yon kopi de paj d'idantifikasyon paspò ou, tout kote ki gen tout enfòmasyon, non, prenon, dat de nesans ou, kote w te fèt, dat demisyon paspò a e dat d'ekspirasyon. W ap bezwen yon kopi ak de nesans ou, epi w ap bezwen yon kopi de tout relevé de nòt ou pou chak pwogram ke, alò, ban m li l an fransè, une copie de tous les relevés de notes pour chacun des programmes que vous indiquerez à la section des documents scolaires, ok? W ap bezwen relevé de nòt pou chak. Epi, w ap bezwen yon kopi de tout diplòm ke w te obteni. Epi, w ap bezwen yon kopi de tous les prix, mentions et distinctions reçus, ok? Se tout dokiman sa yo ke w ap gen bezwen. Il reste deux documents. W ap bezwen yon kopi de vos résultats de test de français. Men ki tès yo mande, se TFE, TCF, TEF, DELF, DALF, oubyen yon prèv d'inscription. Ok? Sauf si vous avez complété des études supérieures d'au moins 2 ans exclusivement en français et que vous avez un diplôme émis par l'État français. Ok? Nouveauté. Vous pouvez vous inscrire pour le test de français en ligne directement lors de votre inscription. Alors là, c'est cerise sur le gâteau, parce que avant, il faut ke w te ale nan Alliance Française pou te ale tchwe tèt ou, fè yon pakèt lòbèy. Mentnan, ou gen posibilite, men ni wi, via ce lien là, ou wè kote yo di test de français en ligne, w ap jis klike sou li epi w pase tès fransè a an liy trankil, ou pa bezwen kouri ale, kouri monte, kouri desann, sitou avèk kondisyon yo ki pa tèlman reyini bò lakay pa nou. W ap gen bezwen yon prèv de kapasite finansyè sifizant pou le pwogram chwazi, swa 3000 pou bous degzanpsyon, pou bous dekselans lan, oubyen 15000 pou bous degzanpsyon dè dwa de skolarite a. Sonje ke m te di nou yo di w revenu de kapasite finansyè sifizant. W ap jis bezwen yon prèv. Se pa kòmsi ou di, ok, ou pral file 15000, ou pral montre w gon sòm lajan. Sa ka rive ke se yon moun ki bay yon dokiman, yon atestasyon ki jistifye ke moun sa li kapab soutni w, men se pa fòseman ke se yon kòb ke ou sipoze genyen a dispozisyon w. Ok? Les programmes de bourse sont différents du service d'accompagnement Québec Métiers d'avenir. Assurez-vous de compléter votre inscription au bon endroit selon ce que vous désirez. Toute candidature reçue en double sera automatiquement rejetée. Kòm mwen te di nou tou debi videyo a, ou sipoze postile pou yon sèl bagay ke ou menm ou vle ale. Paske si w postile de fwa, otomatikman y ap rejte dosye w la. Aucune demande d'information ne sera Aucune demande d'information ne sera répondue par courriel ou par téléphone. Alors, Éducation internationale encourage et favorise les élèves qui déposent leur candidature de façon autonome. Sa vle di, meni, ou pa bezwen al chèche yon tyès pèsòn pou ba l lajan pou al fè l fè enskripsyon an pou ou. Yo di w ke Edikasyon nasyonal li menm li favorize moun ki reyalize enskripsyon yo de fason otonòm. Aprè, sa ka rive ke ou gen ou dwa gon moun bò kote ou ki avèk ou, ou mande moun nan egiye ou pou l ede ou. Men si tankou se yon tyès pèsòn ke ou pral ba l fè l pou ou, m ta swete ke ou ba moun nan tout enfòmasyon nesesè, adrès mèl ou, men la mentnan ou sipoze oblije ba moun nan modpas ou paske dèfwa yo gen dwa voye dè enfòmasyon ba ou, fòk moun nan kapab gen aksè. Men se pa kòmsi se yon moun ki pral fè l pou ou yon kote, epi ou menm ou yon kote, yo pral wè enfòmasyon yo pa koyeran. Se sa k fè yo di ke yo ankouraje ke moun kapab enskri an, ki ap postile an, li fè l de fason otonòm. Alò, n ap pral jete yon ti koudèy vit fè sou kalandriye an, oke, kisa ki di nan kalandriye an? Ok. Men sa yo bay nan kalandriye a. Calendrier concours, déclaration d'intérêt pour la participation au concours par les CSS. Alò, se du 10 avril, sa li pa konsène nou, ok, paske yo di date limite de la participation, nyan, nyan, nyan. Sa li menm li pa konsène nou. Période d'inscription, se li menm ke nou bezwen. Période d'inscription, dépôt de candidature, l ap kòmanse à partir de 6 juin, l ap tèmine le 28 juillet, ok? 6 juin au 28 juillet 2023. Les dossiers complets doivent avoir été soumis en ligne sur la plateforme d'éducation internationale spécifique aux bourses d'études. Vwala, se pati sa ki pou nou. Men ni. Alò, se isi la, se li menm ki pou nou. Ok? Vwala mezanmi, enskripsyon an l ap kòmanse apati de 6 jen, l ap tèmine le 28 jiyè, nou gen bokou tan devan nou. Yo di w dosye konplè a, li dwe depoze e soumèt an liy sou platfòm edikasyon nasyonal lan, ok, espesifikman dan la pati bous. Epi, Premye jen, vini sou sit Québec Métiers d'Avenir lan pou kapab jwenn tout detay konsènan enskripsyon an, kisa pou w fè, bagay sa yo, an konpliman de tout enfòmasyon sa yo ke mwen te pataje avèk nou jodi a. Swete ke ou menm ki fin genyen yon bakaloreya, ki chita, ki poko konnen kisa w ka fè, ou petèt ou te ka bezwen al fè yon etid, swa a leksteryè, paske sitou gen bokou domèn ki trè trè demande o Kanada, kòm la teknoloji de lenfòmatik, kòm la kominikasyon, tou s ki a rapò a domèn swen enfimye, domèn sante, byen antandi swen enfimye, kan nou di paramedikal plito, paske se enfimye, enfimye oksilyè, prepoze o benefisyè, y en a plan, an fèt. Vwala. Enfòmasyon yo la, byen antandi, si w bezwen gen plis enfòmasyon, ou kapab vini isi a la, ou di explorer l'information. Si w pa t ko gen yon ide de ki fòmasyon ke w ta ka chwazi, ou ka vini sou lyen an la, ou gade pou wè ki fòmasyon ki disponib pou etidyan entènasyonal. Anfèt, vwala ti enfòmasyon ke mwen te pote pou nou. Swete ke nou pa gade l pou nou, paske gen anpil jèn lakay nou k ap chache opòtinite sa yo. pataje li avèk yon lòt jèn parèy nou ki gen menm bezwen avèk nou, ki nan menm nesesite avèk nou. Alors, pour vous dire que enfòmasyon sa ke mwen pataje avèk nou an, se à titre d'information, paske mwen pa travay nan kenn domèn kòm sa, se paske mwen wè enfòmasyon an, li ap enpòtan pou nou, mwen di ke fòk mwen pataje l avèk nou. Alò, pataje enfòmasyon an avèk yon zanmi ou, yon frè ou, yon zanmi ou, yon kòlèg ou, yon kamarad de klas ou, epi pa bliye abòne a chanèl lan pou kapab toujou okouran de tout nouvote, tout nouvèl videyo ke nou pataje sou chanèl lan. Kòm ou konnen, sou chanèl Infirmière en Action, nou pale de tout sa ki gen rapò a prevansyon dans la santé, nou pale de opòtinite d'études, vwayaj pou travay, nou pale de tout ce qui a rapport à formation professionnelle, fòmasyon inivèsitè, se sa ke nou detaye sou chanèl la. Se te yon plezi ke nou te pote enfòmasyon sa yo pou ou. N ap di ou à très bientôt nan yon lòt videyo. Prenez soin de vous surtout. Ciao, ciao.